Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Videyo nou an pap twò long. Se Hakuna Matata Beatmaker pa nou. Jodi a m vin montre w kijan pou mete foto nan Fruity Loop. Lè w ouvè Fruity Loop, pou se foto ki parèt nan plas sa yo. Byen fasil. Ann swiv, ann gade. Lè w ouvè Fruity Loop, premye bagay w ale, w ale nan View. Lè w rive nan View, ou rive nan View, ou desann nan Background. Lè w rive nan Background, li, ou ale nan Set Image Wallpaper. Se la ou pral chache foto, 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 foto! Ou klike sou li. Baw, li pral mennen w yon kote ou kapab seleksyone foto ke w vle a. Sa se foto Fruity Loop vin ansanm avè l. Si w vle ou kapab mete l, men dèfwa beatmaker a vle lè l ouvè paj li, se foto l li vle parèt. La, m ap pran yon egzanp avè nou, mwen pral chache yon foto pa m, mwen pral ed li anndan Fruity Loop. Ok? Ann swiv. Se yon bagay ki byen fasil. M annik antre nan foto m, m seleksyone Hakuna. Ok. Kiyès m ta pran? M pran sa. M di open. Deja byen fasil, Hakuna gentan afiche anndan Fruity Loop. La ou kapab save sa. Ok. Tarara, epi pou ka ouvè l. Ok, ou ka ouvè l nenpòt lè, sou nenpòt, ou pa bezwen kòm se menm nan non lè ou ouvè Fruity Loop ankò pou w regle yon lòt bagay la moute, men si w pa t save nenpòt pwojè kikonk sa li a, li p ap ouvè. Mèsi, se te videyo nou sa pou jodi a, kijan pou met foto andedan Fruity Loop. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo. Pow!